Wendy Lonè wi. Pa gen moun. Oh, hi! Se mi, la Bataillante. Mwen tounen lakay la pou yon lòt ti videyo. Si se premye fwa ou sou chanèl sa, m ap di w byenvini. Si se pa premye fwa, mèsi paske ou tounen ankò. E mèsi paske ou klike sou videyo sa a, li enterese w, ou vin gade. Ok? Mwen te lage yon videyo, mwen te bay eksplikasyon pwodui mekòp yo, kòman yo itilize. Ebyen, jodi an la, mwen vin fè pratik. Ok? M pral montre nou kòman pou nou highlight, pou nou pase contour, epi pou nou bake tout bagay. Alright, nou toujou tande pale de highlight. Kisa ou bezwen pou fè highlight? Ou bezwen yon concealer. Alright, w ap bezwen yon concealer. Wè. Ok, apre sa. Bezwen dlo, ne? Rezon ki fè ou pase concealer anba zye ou, ou highlight anba zye ou, se paske ou konn ap gade yon seri de moun ki genyen, tankou ti sak ki anba zye yo. Swa zye yo vrèman nwa, oubyen li gen yon twou ki fon. Ok? Lè w manke dòmi, li ka fè w sa. Alright, avèk lè w manke idrate po ou, li ka fè w sa, fò w bwè dlo anpil. Epi gen kèk moun ki kòmanse antre nan laj tou. Concealer, li la retire rid, li disparèt yo, li fè vizaj ou parèt byen pouf. Ok? Kote gen twou, li vin fè yo parèt byen bouche. Nou pral wè. Nou pral wè. Malgre mwen pa gen twou anba zye mwen. Alright, but m toujou fè li. Paske pati sa yo, li fè anba zye a vrèman bèl. Ok? Alright, nou pase concealer la. Ou pase concealer la tou. Ok. Ou wè diferans lan. Ou pase concealer. La. Kite pati sa, se jis pou nou ka wè diferans lan. Ok. Nou kòmanse la, nou blend. Blend, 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 blend. Pa neglije blend. Lè w ap blend, ou toujou fè atansyon avèk eponj ki nan men w nan oubyen yon penso. Alright. Pou l pa plede mache. Ou bezwen pou l rete nan pati sa la. Paske rès sa yo la, sa se pou kontou. Ou blend. Ou blend. Ou blend. Pou done an. Pandan w ap blend, ou fè atansyon pou concealer an pa rive la, ok, li sipoze rive la sèlman, kote w wè m kenbe l lan la, fè fò l pa rive la, paske pati sa se pati pou kontou, alright, ou make sure, pa pede mache men ou, kote w pa vle pou l rive. Anba zye sa, li parèt byen nòmal, epi w ap wè sa, ou wè kijan l parèt. Anba zye sa, li vrèman ekspresyon an, mo pou li an, w ap wè l plen. E w ap wè sa, se kòmsi zye mwen dan yon moun ki manke dòmi. Èske w wè diferans ki genyen lè w pase concealer? Li leve vizaj la. La a, ou wè vizaj mwen tankou se yon moun ki byen dòmi. Ok? Anba zye mwen plen. E la a, w ap wè gon bagay ki manke. Ok? Sa a, se te diferans poukisa ou oblije pase concealer anba zye w. Nou pral fè kontou. Poukisa yon moun kontou vizaj ou? Tou natirèl. Depi pati sa ou wè ki gentan tou fonse a la, m poko fè anyen ladan li. Se fond de teint ladan l sèlman. Sa ou pi fonse a la, nou kontou natirèl. Si ou gwo, ok? Ou vle pou vizaj ou, depi moun parèt, pou moun nan pa wè si ou vrèman gwo nan vizaj, ou vle bay ti figi a yon ti shape kote ki parèt snatch. Konsa, ou kontour. Ki lòt bagay ankò pou moun ki gen gwo fwon yo? Kontou bon pou nou anpil. Li sere nan fwon an, li fè fwon an pa parèt gwo jan l ta sipoze parèt. Tankou mwen menm, m pa menm gen fwon menm. Fwon m pa anpil, wè. Li sot la, l rive la. Ti kal bagay, wè li? Prèske 2 dwèt edmi. Alright. Men m ap kontou kanmenm. Se jis pou fason pou mwen montre. Pa kontou avèk yon concealer ki pi fonse pase ten ou, oubyen yon foundation, oubyen yon fond de teint, alright, ki pi fonse pase ten ou. Right. Ou ka kontou. Mwen menm si m kontou pou l rive jiske la, m vin prèske pa gen anyen la. Men ou ka fè l pa, tankou konn de bò sa yo la, pou moun ki gen espas nan fwon yo. Alright? Epi sa, pati sa yo, se pou kontou. Lè w rive nan bò sa yo la, lè w ap kontou, kisa mwen fè mwen menm kòm yon taktik? Mwen gade kote zòrèy mwen, ok? Pwent zòrèy mwen. La, men kote kontou sipoze plase la, li p ap rive la bò zòrèy mwen, se jis pou montre w tras la. Alright? Ebyen se konsa. Li vin pran bò zòrèy ou la, epi l rive la. Ok, tèt li sipoze konsa. Sa vle di lè w, Ok. Moun ki genyen, moun ki gwo yo, ok? Gen moun ki gwo epi wè yon bout chè parèt la, ki tèlman gwo l parèt la, li fin fè lal avèk vizaj li fè yon sèl. Ou pase li la pou separe anba babin ou. Sa yo tout taktik m ap ba nou pou lè nou wè moun fè l, pou nou konn pou ki rezon. Moun nan separe anba babin li avèk vizaj li. Ok? Men ki kote pou kontou. M panse nou wè. Ok? Men pou rezon m te di w pa kite concealer a mache pou l depase pati la, nan gon ti koub la, yon zo ki la, w ap gentan wè li. Pa kite concealer a mache, paske pati sa yo se pati kontou. La nou pral nan do nen an. La ou bezwen, si nen ou gwo, ou bezwen nen ou parèt byen pwenti. Ou pase yon ti concealer. Taktik mwen, m soti se pati sa la, konsa anba sousi a la, epi l vin desann konsa. Alright, nou pral gade byen. Ki kontou lan, sot la, li desann, li sot la, li desann. Epi, si highlight lan, concealer a, li nan sou tèt li la, sa se enpresyon m bay moun lè moun ap gade m, se konsa yo vin wè bwa nen an vin parèt bagay. Malgre m pa gen nen kraze, m pa gen nen ki laj. Si ou tout fwa ou gen nen ou ki vrèman laj, nen an kraze, ou ba l enpresyon E kòmsi ou gen yon bwa nen long. You know, makeup, makeup se kòmsi, se yon atis, ok, k ap pent. Ou bay, vizaj ou se tablo a, ok? Vizaj ou se tablo a, ou bay tablo a fòm ou vle pou bay li, ok? Yeah. Powder, ou ka wè l make translucent powder. Se pou set face lan. Depi ou fin pase concealer, fòk ou pase yon poud nan concealer a, men se pa poud ki pral chita nan tout vizaj la, se poud ki pou matifye kote ou sot pase, paske krèm concealer a se yon bagay ki fèt, you know, ki likid. M fè yon ti damp li. Fè yon ti mouye l tou piti. Ok. Epi m pase kote m te genyen concealer a. Pati sa yo se pati nan kò ki toujou renmen gra. Ok? Imedyatman ou fè makeup ou, makeup ou fè l konsa. Si l t ap vin gra nan kèk minit apre, ebyen l ap bon ti tan. Si m kite l chita, sa rele bake, ok? Lè w byen kite l chita, kòmsi pou poud la rantre nan concealer a, li byen chita la, sa li rele bake. M pa tèlman renmen bake. Epi m pa pral pyès kote. M pa gen pyès pwogram. M pa gen pyès pwogram pou m pral di m pral nan danse, anba la yo pral gra yon moman. Mwen se li menm ki pral itilize kòm yon poud kontou. Men gen poud kontou, ok? Si w pa genyen ni, si w gen yon poud ki pi fonse pase ten ou, ou itilize li pou kontou. Menm Epi sa, mwen, li merite pou fè yon ti blend. Ok, m pa bezwen pyès tras k ap pase la. M fè yon ti blend. Ok, koulè an li pli pal ke rès pati nan kò mwen. Se sa ki rele lè w contour, ou prese highlight, ou separe vizaj ou, ba vizaj la yon lòt ekstansyon. Alright. Apre sa, nou gen nou pral pase blush. Ok. Li se yon poud, powder blush palette. 3 koulè ki anlè yo pa pou mwen menm, paske mwen menm, sa se pou moun ki blanch. Ok. Se koulè sa mwen renmen pase. Sa, epi wouj la. Sa, avèk sa. O milye a, m poko janm eseye li, m twouve li twò pal pou mwen. Lè w ap pase blush, ou souri. Epi pou ti konkon an, like, konkon an, jan nou konnen machwè konkon an. Konkon an parèt, epi ou pase blush la sou li. Ou bezwen yon ti bwòs ki genyen fòm sa a. Ok. Wè, pou ang lan, li tou fèt pou sa, li pa won li menm, ok. Gen La, highlighter, blush, contour la anba. Blush lan sipoze plase o milye ant highlighter e contour. Highlighter, blush epi contour anba. Alright. Nou pase highlighter anba nan brow bone sousi an, la yo. Apre ou fin pase tout pwodui sa yo nan vizaj la, ou bezwen set makeup ou, pou mèt te transpire vizaj lan pa fon pa. Dayè, men ki kote ki toujou parèt pi gra nan vizaj ou, ok? Se pati sa yo kote nou te wè nou te pase concealer an, se la yo, avèk de la yo. Ok, ki toujou gra, sa yo. Ebyen, nou te pase concealer, apre sa nou pase poud matifyant lan ki pou fè l byen chita a. Ebyen, dènye bagay lan, se setting spray, ok? Men ki fason, lè w bezwen pou vizaj ou byen pran, byen, byen, byen pran tout kò vizaj ou gen setting spray, ebyen, men sa w ap fè. Siy nan li pa lòt siy, se yon X epi yon T nan vizaj. Yon ti kouch poud apre setting spray. Byen lejè. Ou bagay vizaj la se sa nèt. Se rezon an sa. Se lè w ap makiye vizaj ou pa sipoze gen yon sèl koulè. Li vin fè l parèt tankou sot anwo depi anba brrr. Ok? Fòk ou contour pou si w gen gwo machwè ou bezwen machwè w parèt pi piti, pi sexy, you know what I mean? Ya, m ap ankouraje ou pou abòne ak chanèl lan. Lè w ap gade videyo, bay videyo a yon like pou mwen epi kòmante. Alright, mèsi avèk tout moun ki toujou kenbe la avè m, ki toujou gade videyo m yo, m ap di nou gwo mèsi, gwo kout chapo pou nou. Kontinye konsa pou nou ka ankouraje mwen. So, se la m ap mete fen nan videyo an. M ap di w bye, n ap wè nan lòt videyo. Bye!